Hey, kòman nou ye? Doktè Nolly Germain à l'appareil. Mwen ta renmen atire atansyon benefisyè oubyen sponsò ki genyen timoun ki ap patisipe nan pwogram viza Biden nan. Timoun ki poko gen 18 an pa ka vwayaje pou kont yo. Li obligatwa pou timoun sa akonpanye pa yon adilt e se pa nenpòt ki adilt. Se oubyen se paran l ki akonpanye l, oudimwens se yon adilt ki genyen yon papye ki gen ba l dwa legal sou timoun nan. Se pa yon otorizasyon de vwayaj ke yon notè jis siyen, se yon papye legal ke yo pran nan yon tribinal ke yon jij siyen ki bay moun k ap vwayaje a timoun nan dwa legal, ke yo rele tuteur légal. An anglè, yo di legal guardian. Si paran Etazini, li kapab ale nan small court kote li al mande fè papye a pou li, ke li bay yon moun dwa legal sou timoun nan an Ayiti. Donk, sa pèmèt ke moun nan ka vwayaje avè l si moun nan an Ayiti, li ale nan ministè jistis oubyen palè jistis, men de tout fason, yon kote, m pa twò konnen ki kote pou al an Ayiti, men lesansyèl fòk se yon jij ki bay papye sa. Si ou vwayaje a yon timoun ke ou pa gen papye pou li, w ap lage timoun sa nan gwo pwoblèm. Yo kapab menm rele pwoteksyon dèzanfan, ok, òganizasyon oubyen enstitisyon ki responsab dwa timoun pou vin rekipere timoun sa an atandan paran an fè demach legal pou rekipere l. Donk, silvouplè, si n ap vwayaje a timoun, asire ke nou pa vwayaje avè l san se pa paran l nou ye, oudimwens nou pa gen yon papye ki ban nou dwa legal sou timoun nan. Dayè, depi yon timoun pa viv menm kote avè w, se toutafè nòmal ou te sipoze gen yon papye konsa, ke ou bay yon moun dwa legal oka ou nan yon sitiyasyon pou yo ta pran yon desizyon pou timoun nan, espesyalman nan domèn de sante oubyen nan domèn edikasyon etou. Donk, papye a sipoze yon papye tuteur légal oubyen legal guardian. Donk, pa vwayaje a sèlman yon otorizasyon de vwayaj ke ou jis ekri epi ou fè yon moun notarye pou ou. Nan ka sa a, w ap nan gwo pwoblèm nan èpòt. Pa di m pa t di nou sa. Kontinye abòne pou tout enfòmasyon nèt konsènan pwogram sa a. Dè ke enfòmasyon an tonbe, m ap pataje l avè nou. Pa bliye tout sa mwen di, mwen verifye l anvan m poste l. Donk, si gen koreksyon, m ap tounen pou sa. Pòte nou byen, m espere nou pase yon bòn jounen. Babay.